Sa se Youssef Markelly Pierre ki vin prezante w yon lòt bèl videyo. Nan videyo sa m vin montre w kòman w ka voye yon mesaj WhatsApp san ou pa ekri l nan lè a. Sa vle di ou pa bezwen disponib pou voye mesaj la, mesaj la prale pou kont li. Sa se pa maji. M pral montre w kòman pou fè sa. Ou rantre nan Play Store avèk yon aplikasyon, w ap ekri Skedit. S-K-E-D-I-T. Mwen menm deja enstale sou telefòn mwen, ou menm m swete w fè sa tou, se avèk aplikasyon sa ou pral fè. Ok, ou wè aplikasyon an. Ou wè l, mwen menm deja genyen l. M ap sèlman ouvri l mwen menm, men ou menm enstale l. Li gen anpil bagay pou fè ladan l avan pou sèvi avè l. Fòk ou konfigire l, fòk ou mete mo de pas. Lè w fin enstale aplikasyon an, kounye a ou pral ouvri l. Si w fin konfigire l, kounye a ouvri l, aplikasyon pou w ka wè tout sèvis li ofri w e kijan pou fè sa. Gade byen, ou pral wè tout sèvis ke l bay. Men sèvis li bay yo. Nan WhatsApp Business, WhatsApp, SMS, email, Llamada ki se apèl. Sa vle di li ka fè tout bagay sa yo pou ou san ke ou pa bezwen la. W ap deja pwograme yo. Ok. Si se WhatsApp, men sa w ap fè. Ou klike nan WhatsApp, paske se WhatsApp ou bezwen, se yon mesaj WhatsApp ou bezwen voye. Ou klike nan WhatsApp, pou l ka fè sa pou ou. Lè w klike ladan l, w ap gade la, anlè kote ki gen ti kwa, w ap chwazi moun nan ke w voye l la, epi dirèkteman l ap rantre nan WhatsApp. Se Placide m bezwen, m chwazi Placide. Rapid li tounen nan aplikasyon ankò. Kounye a m ap ekri mesaj m gen m pral voye bay Placide nan. Ok. M sèlman ekri yon senp mesaj, pa tande w non. Ok. Ou wè kounye a, li ban m dat avèk jou pou m voye l. Sa vle di m ka chwazi pou m voye mesaj la apre 1 an, apre 2 mwa. Ou wè l. Sa pral depann de mwen menm. M ka chwazi ki lè pou m voye mesaj la. Ki dat, se mwen k ap chwazi tout sa yo. Sa vle di m ka chwazi nenpòt lè a, nenpòt dat la, se mwen menm k ap chwazi. Mwen menm m ap pral chwazi pou m voye l mesaj sa. Non, 9 è 8, li gentan 9 è 8, li pap bon. M ap mete l 9 è 10. M ap voye mesaj la a 9 è 10, ok? M ap fin pwograme l, m chwazi 9 è 10, epi m fè aceptar, ki vle di aksepte. M ap fè sa, sa vle di m valide l a 9 è 10 PM pou mesaj la ale pou kont li, m pa bezwen l la. Telefòn nan, m ap sèlman depoze l, epi mesaj la prale pou kont li. Sa vle di ke m pwograme mesaj la pou l ale pou kont li. Vwala, m fin chwazi dat, m chwazi tout bagay, m ekri mesaj la. Ok. Epi m fin fè tout bagay sa yo, m fè ok. Nan ti check, nan kote w wè ti check la, m valide mesaj la, m valide lè a, m valide dat la. Ok. Sa di tout bagay klè kounye a. Se sèlman m ap tann pou mesaj la ale. Kòm m bezwen fè sa m ap fè a pi byen, m ap tann li 9 è 10 epi m ap depoze telefòn nan, m p ap fè anyen nan telefòn nan ankò. Epi mesaj la prale pou kont li. Paske tout sa m fè, m bezwen pou m ban nou prèv ke se tout bon, tout bon, sa m fè a se yon bagay ki serye. La m fini, m fin pwograme mesaj lan. Ok, kounye a m pral retounen, m pa pral fè anyen nan telefòn nan ankò. M depoze telefòn nan, m ap tann li 9 è 10. La, ou wè la, m p ap fè anyen nan telefòn nan. M ap kite lè mache. A 9 è 10 egzakteman, l ap fè l pou kont li. Gade byen, pran san w byen pou w wè l. Paske sa n ap di a, nou pa nan bay manti, se prèv n ap bay la. 9 è 10, prèske rive. Gad sa aplikasyon pral fè pou kont li, san se pa mwen menm ki fè anyen ladan l. E ou menm lè w ap fè l, l ap fè l menm jan pou ou. Gade byen a 9 è 10 kisa l ap fè. Ou wè l? Sa se aplikasyon an k ap voye mesaj la pou kont li, m pa bezwen. Non m te mete a, l ap chache l pou kont li. Placide. Epi l voye mesaj la bay Placide pou mwen. Sa di m pa bezwen disponib, il suffit ke m gen entènèt sou telefòn nan, nenpòt kote m ye, nenpòt kote telefòn nan ye, mesaj la prale pou kont li. Sa vle di ke m pwograme mesaj la pou ale nan tèl lè. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Yon zanmi, yon fanmi, se konsa pou ka ede m grandi. Tchaw!